Kèt mesye! Waw! Bondye papa, kisa m fè m ap peye Jezi? Fèk vin nan peyi menn, solèy la cho menn, m gen kòb nan pòch mwen m pa ka manje, m gen kòb m ap mache a pye m pa ka peye machin mwen, m pa ka jwenn yon moun ki pou ede m non Bondye, nan ka sa Bondye kisa m fè papa? Yo toujou di se sèl solèy Ayiti ki cho, men Bondye papa, m wè solèy isit la cho tou wi Jezi, sa m fè menm? Kèt! Banm eseye fè yon ti avanse menn. Petèt Bondye a voye yon moun sou wout mwen ki pou ede m menm. Ki pou di m. Kèt! O Bondye papa m sove. Gen yon frè k ap vin anba menm. M pa konnen, m pa konn kisa misye ap di. Ban m fè yon ti chita la m sove. Ya, m poze. Ayisyen, Ayisyen. Ke pasa, di men. Ayisyen. A vin pale w monchè. Bon e frè m ou ye menn. Ayisyen nou ye menn. Nou menm bagay menn. M ap rele a monchè, m pa konn pale lang nan. Pale kreyòl avè m menn. Pa t gen menm freo. Poze wi frè ou menm. A ou konnen baz, nou trankil n ap swiv. Monchè baz, yo di w pwoblèm yon gason se pou tout gason menn. Ou gen yon pwoblèm la menn, apenn vin nan peyi a la menn. M gen kòb nan pòch mwen menn, m grangou m ap mache a pye menn, m pa konn kijan menn, ou te ka ede m pou m te kapab konprann kèlke ti bagay menn, pou m te ka jere may mwen papa. Paske bagay yo pa bon pou mwen menm baz. Ah ok, ou fèk vin isi? Fèk vini menn, fèk vini. Fèk vini isi. Ah ok, ok. Ki kote ou rete bò isi a la menm? M ret pi wo a la menn. Pa ou konnen m poko konn non zòn yo bagay sa yo menn, nèg Kongo. Ah ou bezwen al achte manje oubyen? Ya, m bezwen al achte manje menn, tankou m bezwen chanje rad sou mwen bagay sa yo menn. M pa konn kisa pou m fè menn. Ah ok, pa gen pwoblèm monchè. Men kisa w bezwen la menm? Monchè, m gen kòb nan pòch mwen. Men se konnen kijan pou m itilize yo. Ah, sa vle di, ban m di w bagay. Konbyen jou ou genyen depi lè w vin isi konsa? Monchè, yè m vini. Ah, yè? Yè m vini menn. Ah, ok, ok. Bagay yo di mwen menn. Sa vle di, konbyen kòb ou gen sou ou la menm? Monchè, m pa ka di w konbyen kòb non, men m pa twò konn kòb la byen. M wè m gen 5 ti kòb sou mwen la menn. M pa konn si se ewo yo ye, m pa konn sa yo ye menn. M pa konn anyen baz. Men baz, ou plen kòb lanmen w wi nèg. Ou plen kòb lanmen w, ou gen kòb pou achte tè Ayiti wi nèg. Mèsi Bondye papa. Kot, ban m di w bagay, kote w jwenn tout kòb sa yo menm, di m byen, kote w jwenn tout kòb sa yo menm? Monchè, depi Ayiti, depi m janbe fwontyè a, m chanje. M chanje kòb ayisyen epitou yo ban m sa yo menm. Yo wè sa? Sa e 20 mil pèso menm. Kèt! Sa se 50 mil pèso menm. Depi w wè 10 la w wè sou li a, sa vle di yon erè yo fè. Yo mete 10 la sou li. Ou konnen machin yo konn fè erè gen defwa menm. Alèz, alèz. Yon erè yo fè kounye a ou wè yo mete 10 la sou li menm. Yo met 10 sou li. Yeah, sa ou gen 20 mil pèso menm. Mèsi Jezi. La ou gen 50 mil pèso. Ou wè men 5 lan, 50 mil pèso. Woo, m sove. Ok. M sove menn. Men ni. Sa vle di, men ni. Lè w gen 20, men 50. Wi. 50, la ou plen kòb la, wi, yo, ou gen kòb pou achte tè Ayiti wi menn, yo, son sèl nèg ki gen chans bò isi a la wi. M sove Bondye, m sove, m sove menn. Wi, tan kòm la menn, lè w pral achte menn, yo, tan kòm la, lè w pral achte, m pral ba w ezanp lè w pral achte frè. Alèz. Ou wè lè w pral achte, w ap parèt devan machann nan menn. Ya menn. W ap di manman gwèv. Ou tande? Manman gwèv, manman gwèv. Ou tande? Ok, ok, ok. Apre sa w ap di maldi. Depi w di sa, wi, y ap di, woy, mesye ti Ayisyen sa pale anpil espanyòl wi. Ya, ya. Y ap ann nèk ban m sa m bezwen an. Ya. Depi w wè, oubyen ou ka di baboso, bagay sa yo menn. Ou tande menn? Bagay malè wi menn. Ya, bagay malè menn. Yo di w sa w a konnen pi gran pase w menn. Reyalite l ye menn. Gon lòt bagay pou di m ankò. Tankou kòb an pyès yo menn. Tankou kòb e an pyès. Ou pale de 1000 goud Ayiti a. Wi, 1000 peso, 1000 pesos menn. M tande y ap pale de kòb sa. M poko konnen. Ya, w ap di 1000 peso e ou ka di 5000 e 6000 komil, 7000 komil. M wè sa w di m nan. Sa vle di ou di m 5000, 6000, 7000. Si m gen 10 menm, m ap di 10000. 10000 ale nèt. Ale jiska 20000. Ya, men. Kote m ka rive? Ya, lè fini tout tan kòm la lò wè. Ya, men. Yo, mwen m ap ba w sa. Yo pa mande okenn moun enfòmasyon ankò, frè m. Non, monchè. Paske nèg yo peligròz deyò a, nèg yo mafya. Lè m di w peligròz, sa vle di mafya, men. Depi ou wè nenpòt dominiken ou wè nan lari, men, annik parèt ou di, ey, manman gwèv. A wi, ou tande sa m di w la, men? Sa vle di si m renmen l, m ka annik rive m di, manman gwèv. Non, w ap di maldito. Konsa. Depi ou renmen l, ou bezwen di l, pa egzanp, w ap di maldito. Ou tande? Kèt men. Ou voye m al fè jènjan nan lari a, papa. Ebyen respè wi men. Pa gen cho non, nèg. N a pale men. Yo, fò n rewè ankò wi men. Waw. M pa, e telefòn sa men, li pa pou mwen li ye men. An palan de sa, ou pa gen lòt ti kòb sou ou, bagay sa yo men? Pa gen yon goud sou mwen la ankò non baz. Sèl sa yo gen? Sèlman sa yo wi men. Ah, ben ok, lago men. Ebyen trankil men. Enben ok. Yeah baz mwen. Yeah. M voye l nan lari a tou. Kounye a la, depi l jwenn dominikèn yo nan lari a, l pral ranse ansanm avè l, yo pral jwenn ansanm avè l tou. Ah, gèlè konnen isi e chans li ye. M voye l al achte tou. Ya, kounye a la, kèt, m pral lakay la la kounye a. E sa k rele espanyòl la wi. Sa yo gwo men. Gade gwosè to. Hey! Si towo sa resi chape, li janbe deyò baryè sa la. Yo pap jwenn anyen nan mwen ditou non mesye. Gade l baye l genlè grangou. Men non. Se! Bon kounya mesye, tande pawòl misye di m la bon. Misye di m pou m di manman gwèv, mwen ki bagay. Sa w pat konnen pi gran pase w menm. Poutan menm, m pral rive sou wout la la, nenpòt ti fanm m jwenn la, m vin kwaze l la, m ap annik parèt nan figi l, m ap di, Mama gwèv! Epitou m gentan gen fanm nan lontan wi menm.